Men pou dat nou ansanm an, ou pa janm ankò vle marye avè m toujou. Wi, m konprann, m konprann, nou gen anpil, nou gen anpil tan renmen cheri. Men cheri, m pa nan gwo djòb, m pa nan gwo djòb, m pa nan gwo djòb, a ki kòb m pral marye avè w la? M pa pral fè paran fi derespekte m. Pastè silvouplè, yon bagay mwen te vle di w la a. M ap koute w, ma fille, ou kapab pale. Jeff pa janm vle marye avè m. Ok, mwen konprann, ma fille. M ka poze yon kesyon, w ap reponn? Wi pastè, avec plaisir. Je me sens fatiguée nan relasyon sa. Nou gen 10 ans ensemble. Jeff pa janm vle marye avè m. Nonm sa ou renmen an, èske ou gen yon relasyon seksyèl aktiv avè l? Di. Pastè. Sa w ap di konsa? Nous avons 10 années déjà ensemble. La chair est faible, pasteur. Tout jèn legliz la se tankou pitit mwen. Mwen la pou m di ba nou vrè direksyon an. Ou di lachè fèb, men peche pa vitamin non. Kisa ou vle di pastè? Je ne comprends pas. Imajine si ou toujou jwenn lèt gratis pou w bwè. Èske w ap gen ide achte yon manman bèf? Ou trete mwen de manman bèf pastè. Comment ça? Oh non ma fille, mwen jis fè w wè yon ide. M pa rive la. Konprann wi pastè. Pa gen lòt non frè, sa se koze jèn peyi li ye. Sa se koze jèn ou tande, depi l pa pase rale sa koukou chez jèn. La ladan mwen pa gen koukou chez jèn, nou gen objektif vize.